kriye. Li rive jiska kriye pou l di, Senyè, on a tué tous les prophètes, il ne reste que moi seul. Le Seigneur te di, non, Élie, il y a 7000 hommes vierges. 7000 hommes qui n'ont pas fléchi les genoux. Gen moun pwòp. Jodi a tèlman gon rarte, gon karans de bra. Lè yon predikatè vin preche nan legliz, w a sezi egzijans ke l fè moun nan asanble. Fè moun ret avè l, fè moun tchoul li. Paske se li ki Bondye. Sè ou pral mennen m lakay mwen wi. Se pa posib. Fò w mande l èske l kapab. Paske nou gen otorite sou afè moun twòp. Lè l rive lakay ou, m bezwen sa wi ma sè. Sa, m bezwen li, m ap chache l lontan. Oh! Non, monchè, il a fait de nous un royaume des sacrificateurs pour Dieu son Père. Il y a des sacrificateurs, des hommes valables. Pandan w chita avèk des sèvitè nan legliz la, w ap pale de Dye nan yon fason, li menm li pale w de Dye yon lòt fason, e chak moun gen yon fasad de Dye. Chak moun wè Bondye a nan yon fasad. Il est arrivé pou nou met ansanm, pou des serviteurs de Dieu, pou nou chita ansanm. E lè predikatè, li merite kèkfwa nan preche li, nan legliz lan, e lè l preche, pou yo kite yon jou pou li, yon jou de rankont, yon jou de fas a fas. Yon jou pou egzamine semèn revèy la, yon jou pou l chita avèk dèzòm, pou nou wè sa, paske nou konn voye mesaj la, mesaj la tounen vin jwenn nou ankò, nou manke de kè sansib. Gon antagonism, gon chòk. Fò n chache chòk la kote l ye. Paske yon predikatè, mwen menm se chak ane m vin isi. E lè m vin isi chak ane, èske m ka sèlman satisfè lefètke m vin isi chak ane? Men lè m vini antanke semè, fò m seme. M pa gen pwoblèm pou diferan espès de teren. Le long du chemin, dans des endroits pierreux, parmi les épines, sur le rocher, et enfin dans de bonnes terres. Men il est un fait que nan seme la semence, omwen ti pwanye k tonbe nan bòn tè a, lè m vin ane pwochèn, si Dye nou prèt lavi, fò m jwenn yon bagay. M pa di tout semans lan pou l repann sur la bonne terre, paske teren an sibdivize an seksyon. Men anfèt, fò yon bagay, paske nou p ap lave men si atè. M te rive yon kote yon gwoup nèg e ki pran de twa moun al fè yon legliz. Epi pandan levanjil ap preche, chèf bann nan santi l choke e l mande m yon reyinyon. Li di m, sèvitè, sa w vle m fè? Se divize m te divize legliz la, m rive la, e sa se pwodui divizyon. Sa w di m pou m fè? M di l, tounen moun yo kote w te pran yo a. Paske divizyon pa sot lòt kote di dyab. Kèlke pwodui yon divizyon ka fè, men rasin divizyon an sot nan dyab paske nous avons un Dieu indivisible. M di, fè pastè a kado ban yo. E pou m vin retounen nan lavi, petèt, avan pou yo refè w konfyans ankò, sa ap pran tan. Men sa pa fè anyen w retounen nan lavi manm legliz pou w sove lafas. Pa vin deranje lèv de Dye. Daprè nou menm, levanjil sa, si n vle preche l, gen de predikatè k ap vin preche, fò n kesyone predikatè a, wi. Se pa poutèt l ap vin preche, vin preche, vin preche, se yon preachè. Non! Fò n konn amoni predikatè sa a. E kote l soti a? Paske mwen menm, m genyen yon metodoloji. Anvan m vin preche lwen konsa, nan katye bò lakay mwen, m sène la levanjil, wi. Dimanch la, nan yon legliz bò lakay mwen, m t ap preche, wi. Paske il fallait prêcher comme, par le commencement à Jérusalem. M gen legliz bò lakay, nan tout anviwònman bò lakay mwen. M sot Gonayiv, m bay tèt mwen libète pou m pou m gade, pou m kontourne tout lezegliz de anviwònman kay kote m rete a, paske non m sonnen twò fò lwen, se pou l sonnen prè tou. M gen yon pastè, yo rele m nan yon pwogram. Yo ban m 2 jou mesaj. M preche premye jou a, men lè m gade m wè ti mesye yo, se ti mesye k ap fè egzèsis. Yo pa sou levanjil. M rele pastè a, m di pastè a, e pale ti mesye sa yo, y ap gaspiye levanjil. M wè se cho y ap bay, m wè se enteresan y ap fè. Mwen menm nan priyè m sou jenou m, m pa ka al antre nan ran nèg k ap fè enteresan. E lavi m an je. M gen 16 an m pa gen madanm mwen menm. M nan di. Levanjil sa k nan men m nan, m sot lwen avè l. M gen yon madanm distrè, yon madanm fòl. M pa gen madanm kouche dèyè do m, pase men nan kou m, leve nan nwit. Ou konprann? M pa gen sa. Depi 16 an. Men m pa ka preche yon levanjil san pou m vin kanpe nan pami nèg k ap fè enteresan. Lè m di pastè a sa, pastè a fache, lestomake. Li pa reprimande mesye yo, li plis an favè mesye yo. Nan dezyèm jou m gen pou m vin preche a, m resevwa yon lèt, yo di m yo ranvwaye m a yon dat ilteryè. M dakò. Men se yon frekansite. M ret nan lapriyè. E pastè a, je l potko klè pou l te konprann sa m te di l la, paske l te gen yon bann mesye l apiye sou yo ki pa menm dè apui reyèl. E lè je pastè a vin klè, a, Misye lwen, wi, li gentan nan fon nan twou a, wi. Epi gon misye kanpe sou chè, li di, o, e isi a, frè Telor gen pou l vin preche la. Li poko menm rankontre avè m, ki jan m vin preche la? M pa yon preachè non, fò w chita avè m. E li voye yon mesaj ban mwen, di l bezwen m an ijans. Epi l vin lakay mwen. Li di m, sèvitè, lè w t ap pale avè m nan, m potko konprann. E m vin wè mesye sa yo vre, se cho yo t ap bay, se enteresan yo t ap fè vre. M vin kote w, m vin di w legliz la nan men w. Ou preche levanjil, okontrè m vin mande w, m tande w pral Leyogàn, m gentan kouri avan w al Leyogàn, e pou m te gentan pale avè w, okontrè ou mèt pran machin mwen al Leyogàn. M di, pastè, m pa fò nan kondwi, m pa konn kondwi, m poko gen machin, m poko kapab pran machin nan, m ap pran kamyonèt. Enben, pastè, aktyèlman, li ban m legliz la. Dimanch la, se la m preche. Dimanch avan, se la m te preche. Paske, jan levanjil la vin komèsyalize a, nou pa ka vin ap preche yon levanjil pou lakay nou nan dezakò epi n ap mache preche. Non, fò nou ranje sa. E fò pastè yo k ap pede ouvè pòt pou tout moun vin preche. Gen bagay nou pa fè asanble. Lè asanble a, n ap rele yon moun vin preche nan asanble. Lè n ap rele yon moun vin preche, fò n gen kapasite pou n konnen sous levanjil la. Machann sa k vin vann nan, kote l pran pwodui sa a? Se pa, gen de moun nou vin envite vin preche la, nou derespekte asanble a. Paske nou pa ka ba yon asanble tout sa nou vle. Paske asanble a gen moun anndan l. E gen anpil mesye dirijan konprann, lè Kris te di, Venez à moi, vous tous la, se sèl egare ki vini. Mais non, nous avons des hommes connaissance parmi nous. Nous avons des savants, nous avons des scientifiques. E gen bagay nou fè, li pa byen, gen moun ki pa aksepte l, gen moun ki pa pale men li pa dakò. Se pa tout moun n ap jwenn ki leve men vin di anyen, men gen moun ki pa dakò sa nou fè a. Se yon moun sot nan legliz, li nan divizyon, li nan dezakò l, epi l ap vin preche m, sa l ap vin di m nan? Mwen menm, si m al achte manje nan men yon machann, se diri a pwa l ap vann epi m wè l ap bwè soup, m p ap manje nan diri a non. Ou pa ka ap vann diri a pwa pou w ap bwè soup. A non, mesye. Non, monchè, se pou m wè kras pwa bò bouch ou, epi m ap di w mèt vin jwenn mwen. Levanjil sa ke tout moun ap komèsyalize, nou se sèvitè Bondye, n ap preche levanjil la, kot inyon an? Se inite ak chalè levanjil la wi. Se inite, se respè de dwa a wi ki fòs. Mache preche vèsè, m te di yon pastè sa deja. M di l ouvè bib, fè lekti. Jiske la w poko gen otorite moral pou preche non. Se moun ki fonksyone avè w ki pral ba w pèmisyon si w ka preche. Nenpòt, gen, bon gen nèg ki pa konvèti, ki entelektyèl, ki gen konesans, e ka li pi byen. Te gen yon konpetisyon t ap fè otou de Sòm 23. Yo mete Sòm 23 la, epi yo rele plizyè savan vin li Sòm 23. Et des savants réunis sur la ligne pour lire le psaume 23. Des hommes qui respectaient les signes de ponctuation. Hein, des hommes vraiment des linguistiques, nèg konesans, nèg prepare. Nèg prepare nan laboratwa, konn kijan pou pale. Men gen youn nan defile vin li le psaume 23, li pa gen langaj pou l ta li le psaume 23 en tant que tel, comme font les autres. Men, lè l fin li Sòm 23, l fin rabache Sòm 23 a, men gen yon bagay li di k frape oditwa a. Li di, Moi, je n'ai pas la possibilité de lire correctement le psaume 23, mais le berger que ce psaume vient de parler, je connais ce berger. Èske nou konprann? Il n'a pas la possibilité de lire correctement le psaume 23, mais il connaît ce berger dont parle le psaume 23. Gen moun ki gen yon konesans entelektyèl de Dye, men gen moun ki pot Dye a anndan. E daprè analiz ki fèt, nous avons des hommes qui ont porté Dieu dans sa tête, dans leur tête. Mais il y a des gens qui ont Dieu dans leur cœur. Gen nèg k ap pale w de Dye de Jenèz a Apokalips, men il y a une connaissance intellectuelle de Dieu. Mais nous avons des gens qui ont apporté Dieu dans leur cœur comme vaisseau contenant Dieu. Mes chers amis, levanjil ki nan men nou la, fò n degaje nou. Fò n degaje nou, paske levanjil la eskandalize, l avili. Si apot Pòl ta leve kanpe pou l vin wè sa la, l ap mande pouki l t aksepte pou yo te koupe tèt li, pouki l t aksepte pou yo te dekapite l la, si se sa levanjil la pote. Si se sa k rezilta a. Levanjil la vin tèlman mens oubyen pal nan mitan nou, gen moun nan mitan nou ki sipèstisye. Gen moun nan mitan nou ki kwè nan men grate. Li kwè nan men grate, li di, si wè men se men sa k ap grate l, se yon lajan papye. Si se men sa k ap grate l. Li lè pou nou remèt dyab la tout vye grenn klou. Paske menm jan otè a chante, à Jésus je m'abandonne. Paske Jezi p ap pran pèsonn san w pa remèt advèsè a tout sa w te gen nan men, tout grenn klou, tout akwòkwò. Bondye pa bezwen anyen melanje. Bondye pa bezwen anyen asosye. Li bezwen dèzòm tout antye, dèzòm abandone. Paske nan modalite pou apwoche de Dye a, selon Matye 16, vèsè 24, li di, si quelqu'un veut me suivre, qu'il renonce à lui-même. Renonse a vis, renonse a vye mœurs. Paske jodi a, legliz ke nou gen devan nou la, li pa rann sèvis. Legliz pa rann okenn sèvis prèske. Se sèl ti sèvis vin chante bat men, ti fèt anyèl, sa sèlman nou rete. Men statistik. E sa k fè ou wè legliz vin gen sèlman de ti grenn moun tout jounen se sèl vizaj sa nou wè. Kòmsi se sa sèlman ki legliz. Epoutan legliz ta dwe gen yon aktivite k ap bouje. Paske legliz bezwen de reyon. Legliz bezwen de bra. E si legliz te tann reyon, te tann de bra, gen anpil pwoblèm familyal ki te remedye deja. Se lè nou kanpe nou fin chante Etènèl repann ta pè pou moun yo. Men fò nou suiv yo ale. Fò nou wè kote yo rive. Gen de moun nou konn chante Etènèl repann ta pè pou yo. Yo pa parèy. Kijan n ap fè konn sa? E gen de maryaj ki kraze. Y ap rele moun ki te selebre maryaj la. Y ap rele l paske.